Pafwa, nou konn ap mande Bondye yon bagay, nou konn ap plèriyen, nou konn ap menm kriye menm pafwa. E n ap mande Bondye yon bagay e nou wè l pa reyalize. Men, èske tou, pandan w ap mande Bondye yon bagay, èske ou konn pran yon tan pou w egzamine lavi w pou w wè èske sou ki mach ou ye, ki jan lavi w ye an reyalite devan Bondye? Kounye a la, gen moun ki pral di m, a, Bondye p ap gade sou eta w pou l beni w, pou l fè kèlke bagay. Men, si nou ta fè yon li pou ou nan Ezayi, chapitre 59, pou nou wè pafwa, gen de bagay w ap mande Bondye ki pa reyalize nan lavi w, pafwa se yon peche ki koz bagay sa pa ka reyalize. Paske peche konn mete yon baryè ant ou menm avèk Bondye. Paske nan Ezayi chapitre 59, vèsè 2, Li di konsa, E, men se mechanste nou yo ki mete yon baryè ant nou ak Bondye, ak Bondye nou an. Se peche nou yo ki fè l vire figi l pou l pa tande nou. Èske ou tande? Sa vle di peche w ka mete yon baryè ant ou menm avèk Bondye. Sa w ap fè k pa bon an ka mete yon baryè ant ou menm avèk Bondye. Gen moun ki konprann lè yo nan peche, yo ap fè tout bagay, epi yo al mande Bondye yon bagay Bondye poko ka fè l pou yo, yo panse, e pafwa se paske Bondye, gen moun ki konn menm joure Bondye menm, gen moun ki konn lage. Men, si w te pran yon ti tan pafwa, pou w te egzamine lavi w, pou w wè tèt ou, pou w gade nan ki sitiyasyon w ap viv. Gen de bagay ou pral mande Bondye, fò w gade anndan w, an reyalite, kiyès sa ki pral pwoche bò kote Bondye a? Ki moun mwen ye ki pral mande Bondye sa m pral mande a? Ki eta m, ki kondisyon mwen pral pale avèk Bondye? Paske gen de kondisyon w ye, gen de bagay w ap mennen, gen de zak w ap mennen, mè byeneme, se sa yo koz ke Bondye pa ka tande priyè w yo. Imajine w, w ap, ou anndan legliz, e ou anndan legliz, w ap bay sèvis ou a mikwo nan men w, epi w ap kase pay kouvri peche. Èske ki jan Bondye pral tande priyè w? Sa se pa sèlman pou yon moun, kòmsi m kapab di, ki anndan legliz la, sèlman senp konsa. Non, li pou tout, ni pastè, ni pou kèlkanswa moun li ye a. Depi w ap kase fèy kouvri peche, sa kapab mete yon baryè ant ou menm avèk Bondye. Paske gen youn nan bagay pou nou konprann. Bondye pa janm bay gras sou gras. E sa gen anpil moun pa ka konprann. Gen de benediksyon pou Bondye ba ou, gen de benediksyon, gen de bagay pou Bondye li menm li fè pou ou, fò w pirifye dabò, fò w ap mennen yon lavi nan santifikasyon, fò lavi w pwòp devan Bondye pou Bondye li menm li kapab beni w. Enben, li di konsa, se mechanste nou yo pafwa ki mete yon baryè ant nou menm avèk Bondye, ki fè Bondye pa tande nou, ki fè Bondye vire figi l. Kòman pou konprann ou pral pale avèk Bondye epi anndan w, bouch ou, bouch sa k pirifye pou w ap pale avèk Bondye a, se li menm k ap di tout vye mo, se li menm k ap pale tout pawòl nan katye kote w rele a, se bouch ou k ap ki nan tout koze, se bouch ou k ap fè tout bagay ki pa bon. Di m nan ki fason w ap tann pou Bondye li menm li beni w. Bouch sa k ap di beniswa Letènèl la, men sa k ap leve anlè e k ap balanse devan Bondye a, e se men sa li menm ki ap manyen tout kote k pa ta dwe manyen, e k ap fè tout bagay, bouch sa, e se bouch sa k ap pale tout bagay, pandan w ap di beniswa Letènèl, epi kon w soti nan legliz la, kon w soti deyò, bouch ou gentan ap pale moun mal, bouch ou gentan ap di tout vye koze ki pa vyen de Dye, tout vye bagay sal avèk bouch ou. Kòman w ta fè panse pou w pa ta gen yon bayè ant ou menm avèk Bondye? Kòman w ta vle fè pou Bondye ta vire figi l gade w? Mwen menm, mwen vin di w sa maten an, kèlkanswa moun ou ye, kèlkanswa lavi w ap mennen, bat pou w mennen yon vi de la santifikasyon devan Bondye, bat pou bouch ou pirifye, bat pou aksyon yo pirifye, bat pou tout sa ki nan ou pirifye, paske byenke ou se lòm, w ap toujou peche, paske lapawòl de Dye di, si nou ta di nou pa peche, konnen verite a pa nan nou. Men, An menm tan tou, bat pou se yon pechè konvèti. Paske w pa ka rete nan kondisyon w ye a tout tan. Si Jezi retounen l jwenn ou nan yon kondisyon pa pwòp konsa, yon kondisyon sal konsa, l ap difisil pou ou pou w al nan syèl. Bat nan tout sa w ap fè pou Bondye li menm li pran plèzi ladan l. Ou pa ka di m ou anndan legliz, w ap mande benediksyon nan men Bondye epi bouch ou ap madichonnen moun, bouch ou ap di tout vye koze, bouch ou ap fè tout dega. Enben maten an, pafwa, e ou ka pa konnen, se te pawòl nan bouch ou k mete yon baryè ant ou menm avèk Bondye, enben se sa. Epi nenpòt pawòl, lè w se yon moun k ap di nenpòt pawòl, si w t ap fè yon egzamine tèt ou, depi se moun k ap di nenpòt pawòl, menm Sentespri pa ka vizite w. Paske kò w se tanp Sentespri li ye, men Sentespri pa demere nan bagay ki sal. Sentespri pa demere nan malpwoprete. Pafwa gen de bagay w ap di avèk bouch ou, koz Sentespri pa ka antre nan lavi w. Gen de moun ki konn jemi ap woule atè wè si yo ta jwenn Sentespri Bondye, yo pa ka jwenn li. Paske aksyon w yo, sa w ap di avèk bouch ou yo, koz ou pa ka jwenn Sentespri. Sentespri a pa ka rantre nan lavi w, Sentespri pa ka touche w. Enben maten an mwen vin di w sa, pirifye bouch ou pou w pale pou Bondye. Pirifye nanm ou pou w pale pou Bondye. Kèlkanswa sa w ap fè, mande Bondye pou mennen w vi de la sanktifikasyon. Paske pawòl w ap di ka fè Bondye vire do ba ou. Sa w ap di avèk bouch ou, sa w ap gade antanke kretyen ka fè Bondye vire do ba ou. Ou pa ka di m ou se kretyen, w ap gade tout vye bagay pandan telefòn nan nan men w, w ap gade tout vye fim, tout vye fim, bagay k ap pale de relasyon seksyèl, bagay sa yo, ou la w ap gade yo antanke kretyen, ou se yon moun k ap sèvi Bondye. Ou nan bagay ki sal, frè m, sè m. Se sa k fè maten an, kontwole w nan tout sa w ap fè pou Bondye, paske sa yo ka fè Bondye vire do ba ou. Maten an, mwen pa konnen ki lavi w ap mennen, men si w ta ap li nan Ezayi chapitre 59, Ezayi chapitre 59 vèsè 2, al li pou w wè, gen yon baryè ant ou menm avèk Bondye akòz de sa w ap fè yo, peche nou yo ka koz gen yon baryè nan lavi w. Enben maten an mwen vin di w mè byeneme, aprann de Bondye, aprann konprann kisa Bondye renmen avan. Konn kiyès Bondye ye, konnen kisa k ap fè Bondye plèzi e kisa k p ap fè Bondye plèzi tou, konsa w ap fè yon bon kretyen. Konsa, w ap mennen tèt ou dwat, paske lè w ap sèvi Bondye, fò w se yon moun ki limite, fò w apa nan tout bagay, fò w konnen kiyès ou ye dabò. Paske se sa k fè, apot Pòl di konsa, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Sa vle di, jodi a m se yon nouvèl kreyati. Si m te konn ap pale moun mal, si m te konn ap gade fim pano, si m te konn ap gade tout vye bagay ki pa bon, si m te konn ap mennen yon vi ki sal ayè, jounen jodi a mwen se kretyen m pa dwe mennen vi sa ankò. Paske m se yon moun ki chanje, m se yon nouvèl kreyati lè m vin jwenn Bondye. Tout bagay ansyen yo pase kounye a se bagay nèf ki pran plas la, fò m bat pou lavi m pirifye devan Bondye. Mwen swete ou menm k ap gade videyo sa a konprann gen de bagay pou w pa gade, gen de wout pou w pa, gen de kote ou pa dwe met men w antanke kretyen, gen de pawòl ou pa dwe tande nan zòrèy ou antanke kretyen, paske w ap mennen yon vi apa pou Bondye. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou, mwen renmen nou nan Jezi, e pa bliye nou renmen w se frè w Etienne, e n ap toujou pote bèl konsèy pou ou, ke Bondye beni w, ke Bondye gade w.